Brezil se youn nan peyi, si l ta mouri tout Ayisyen ta dwe pot dèy. Wè. Paske se pa yon peyi ki renmen Ayisyen an demi. Wè. Brezil lage piyay pou Ayisyen rantre san pwoblèm, byen fasil. E se sa menm m pral montre w, se sa m vin eksplike w. Yes baby, Keso Store rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere paw. Se tout kote m pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Ou konnen l deja, youn nan pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen nou genyen ak paspò ayisyen nou an, se peyi k ap fèmen pòt pou nou. Sa a, ou konprann ke de jou an jou, peyi nou te konn ale san viza oubyen peyi ki te konn ban nou viza pi fasil, yo deside pouse do nou, yo pa vle ban nou viza. Bon, men peyi Brezil, li menm, li deside fè bagay yo yon lòt fason. Pou lanmou pou Ayisyen, yo deside ke y ap aksepte ke Ayisyen yo rantre byen fasil, san grate tèt. E ou konnen trè byen nan moman an, peyi Brezil sèvi de tranzit pou yon pakèt Ayisyen ki yo menm bezwen ale nan plizyè lòt peyi, prensipalman kay Tonton Sam, kote dlo a koule pi fre, se konsa yo rele l. Bon, men kounye a, anpil kesyon ap poze, si Brezil bay tout avantaj sa a, fasilite pou moun rantre pi fasil, kòman pwosesis sa a li fonksyone? Kòman yon moun ka reyisi rantre o Brezil nan pwogram sa a ke gouvèneman an li menm li mete pou fasilite moun rantre nan peyi a, prensipalman fè fanmi w rantre? Pwosesis sa se yon pwosesis ki ekstrèmeman senp, ki pa gen anyen kòm konplikasyon ladan l. Fòk ou konprann pou w itilize l, men apre w fin konprann li, pa gen anyen ki vrèman difisil ke kwaze pye w, tann otorizasyon an, ou pran vòl ou legalman epi ou rantre o Brezil. Si peyi Brezil bay tout aksè sa a, gon bagay mwen vle w pa janm bliye, se paske Brezil se youn nan peyi nan mond lan ki vrèman respekte imigran, ki vrèman konprann lè yon nasyon gen pwoblèm e toujou prè pou ede malgre yo menm tou yo gen pwoblèm menm jan sa ye nan tout peyi. Kòman pwosesis la fonksyone kounye a? Pou rantre Brezil, li trè fasil, mwayennan ke ou genyen yon moun k ap viv o Brezil, moun sa li menm li fil pou ou. Lè m di fil, se li menm ki pral pèmèt ou rantre nan peyi Brezil. Nou konnen trè byen, kesyon viza, li ekstrèmeman difisil pou yon moun jwenn viza pou rantre Brezil, raketè, randevou k ap pran yon pakèt tan, lè w depoze w pa ka jwenn, difikilte yo, yo anpil. Men, pwosesis sa li menm, se yon pwosesis kote moun ou genyen k ap viv Brezil la, swa mari w, madanm ou, frè w, sè w, fanmi w, whatever, moun sa, kote li menm, li rantre nan yon pwosesis jidisyè kote li, se kòmsi li rantre nan yon pwosè kont gouvènman Brezil la pou l di, vwala, m gen fanmi m k ann Ayiti, tout sa m fè pou m depoze pou li, pou m jwenn viza, m pa ka jwenn li. Mwen vle ke yon jij aksepte pou fè moun sa a rantre pou mwen. E se la a, jij lan li menm, li dakò soti yon desizyon, e se avèk desizyon sa a, san w pa bezwen viza sou paspò w, ke moun ou an, li rantre nan peyi Brezil. Se byen fasil, se youn nan bagay petèt nou te bezwen depi byen lontan, paske sa fè lontan ke n ap pase mizè nan kesyon viza sa a ke nou pa ka pran. Mentnan, youn nan bagay ki enteresan, ou dwe verifye ak moun k ap regle dosye a pou ou, kisa vrèman w ap bezwen kòm dokiman, paske chak moun gon lis de dokiman ke y ap bezwen, men mwayennan ke ou ka pwouve moun sa a se fanmi w, ou pa bezwen fè tèt kase, dokiman yo se pa bagay ki pral enposib pou jwenn. Se dokiman ou genyen deja, men moun k ap fè dosye a pou ou, se li k ap akonpanye w, se li k ap konnen konbyen kòb l ap pran nan men w, se li k ap ede w. Se yon pwosesis ki senp, depi w fin bay dokiman, se tann w ap tann, mesye le jij, yo rele w, yo ba ou dokiman pou moun ou an, li vwayaje rantre Brezil san l pa bezwen gen viza sou paspò l e l ap vwayaje legalman. Donk, se sa k fè m di Brezil se youn nan peyi non sèlman ki respekte Ayisyen, paske sa k ap fèt la li fèt legal, si vrèman yo pa t gon politik kote yo te renmen imigran e aksepte imigran, prensipalman Ayisyen, m garanti w pwosesis sa a, Leta pa t ap kite l pase. Men pou lanmou ke yo gen pou nou, pou lanmou ke yo gen pou imigran, sa k fè m di imigran de manyè jeneral, paske yo pa fè l sèlman pou Ayisyen, yo fè l pou prèske tout imigran nan mond lan. E si nan pwochèn eleksyon ki pral vini yo la a, se Lula ki genyen eleksyon an, m garanti w bagay la pral pi dous pou Ayisyen toujou k ap rantre nan peyi Brezil. Ou konnen deja kisa gouvènman Lula a li abitye fè pou Ayisyen. Donk se si ke bagay la pral dous tankou myèl, nou pral rantre Brezil degidon, lè sa a nou p ap gen pwoblèm. Konn anpil moun ki swaf rantre Brezil, men ki gen difikilte pou kesyon viza, ki gen difikilte paske yo pa ka jwenn dokiman ki pou pèmèt yo rantre nan peyi Brezil. Pafwa, ou jis manke yon ti enfòmasyon, ou jis pa konn kisa pou fè, se sa k fè w ap soufri. Mwen menm se sa k fè tou, mwen pran angajman pou m ba w ti tripotay yo, pou m ede w konprann pwosesis yo. Pa bliye kontakte moun k ap regle dosye a pou ou. Anpil, anpil, anpil ajans antre nan dosye sa pou ka ede Ayisyen rantre nan peyi Brezil.